Mezanmi, moun ki konnen yo, sa se legliz katolik Sentàn an Samason. Nòmalman, legliz katolik la ki la depi lontan, nou konnen ke li te sou plas la devan, sou waf lan. Alò, premye ansyen legliz lan, li kraze. Men kounye a la, se nan dezyèm legliz la nou ye la, ki tou nèf. Konprann? Legliz la, men ni, moun ki konn legliz la deja, moun ki konn legliz la deja, n ap wè, n ap wè ki mirak e siklòn nan li menm li fè andedan legliz la. Ok, men ni twati lan, nou kapab wè kijan bagay yo ye mezanmi, vrèman. M pa gen bouch pou m pale. Se wè sèlman m kapab ba nou wè. Sa se legliz lan. Nou wè jan legliz la li menm li frape. Legliz sa se li menm ki selebre 26 jiyè fèt Sentàn chak ane. Men ni, sa se youn nan tòl yo. Men bagay yo mezanmi, legliz la vrèman, vrèman. Moun yo pa gen kote pou yo vin priye mezanmi, pa gen kote pou yo vin priye, lekòl kraze, sa se legliz la nòmalman, alò nou pral pran lekòl la tou. E n ap tou fè yon sèl imaj pou sa, yon sèl videyo pou sa, men, men legliz la mezanmi, men legliz Sentàn nan. Men legliz Sentàn nan. Nou pral pou lekòl la kounya, lekòl la ki se Seza.